Lontan m te gen yon ti pawòl m te konn di, m konn di m ap depase w, m ap depase w. Non, kounye a m pa wè l konsa ankò. M pa bezwen depase pèsòn moun. M bezwen pou nou rive. M pa gen vizyon sa, anbisyon sa ankò. Anbisyon pou m, fanm nan, oh, m ap fout depase l. Lè m ap pale a zanmi m, oubyen fanmi m, m ap di, oh, gade pou wè, m ap kale bouda l. M pral kale bouda l. Bon wè, m pral montre l. E moun sa m te ye. Yon moun ki te challenge. Yon moun ki te challenge. Yon moun ki toujou ap goumen. Yon ti kòk gagè. Ou konprann? Hey! Hey, hey, hey! M pa moun sa ankò. Kounye a m wè, wow, oh, nice, nice work. Oh, good job. Oh, wow, manzè, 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 oh, she's doing good. Wow, I'm proud of her. M gen dwa pa parèt piblikman pou m di l. M gen dwa pa parèt piblikman pou m di l, paske nou gon tandans lakay nou, lè moun parèt piblikman, li bat bravo pou nou, nou desann moun nan. Nou fè moun nan santi l ba. Nou pa gade imilite, sajès k ap grandi lakay moun nan. Nou pa gade chanjman, ti wout kwochi yo, moun nan fè wout dwat yo kounya. Nou pa gade sa ankò. Nou wè, oh, l ap achte figi m. Paske nou still nan nivo ba. Nou still nan nivo nou poko fè chanjman, nou poko pwòpte tèt nou an. Nou poko bwè te k pou dezanfle tèt nou an. Tout te n ap achte pou n pèdi pwa fè yo a, nou poko janm fè sa. Nou poko janm pèdi pwa nan tèt nou anndan la a pou nou rann nou kont nou frekan anndan, nou pa gen imilite, nou pa gen sajès. Nou poko rann nou kont de sla. So sa vin fè ke moun, gen anpil moun ki gen dwa pa ka bat bravo piblikman pou nou. Tankou mwen menm, m pa bat bravo piblikman pou moun. Men sister, frè pa m, sè pa m, m bat bravo pou ou chak jou anndan lakay mwen. Lè w fè yon bagay ki bèl, m gade l, m bat bravo, m kontan pou ou. M kontan pou avansman ou. M kontan pou pwogrese w ap pwogrese. M kontan paske m wè biznis ou ap mache. M gen dwa p ap vin ba w shout out, paske si m ba w shout out, pandan m ba w shout out la, ou ban m yon shout down. M pa vle w desann mwen. M pa vle w fè m feel ba. Paske m nan yon nivo m ap travay pou m monte tèt mwen, pou m monte moral la, pou m monte nivo a. M ap travay sou tèt mwen. M ap fè jefò, m ap rekonstri kè m. M ap rekonstri nanm mwen. M ap travay sou mwen espirityèlman. A mon âge, nan 3 zan ankò, m ap gen 40 an sou tèt mwen. A 2 pitit. Gen nivo k pa pou mwen ankò. M ap travay sou Blondie. M ap travay sou moun ke m dwe ye a. 40 an. A 40 an, m pa ka nan yon seri de bagay ankò. Men figi m fin fè pli. M ap travay sou moun ke m ye a. So m p ap aksepte pou vin desann mwen. M p ap ba w posibilite. Sa pa vle di ou pa gen chwa, ou pa gen dwa non. Ou gen chwa, ou gen dwa pou desann mwen. Ou gen chwa, ou gen dwa pou pale kaka de mwen. Who gives a damn? Who gives a damn? Ou gen chwa pou fè m santi m ba. Mwen m chwazi pa fè w santi w ba ankò. M chwazi pa fè w santi w mal ankò. M chwazi pa fè w mal ankò. M chwazi pa pale kaka de ou ankò. Paske l pa t janm itil mwen anyen ke anpeche mwen menm ke m avanse. Li pa t janm fè anyen pou mwen ke anpeche mwen menm ke m avanse. Anpeche mwen menm ke m fè yon pa an avan. Lè m reyalize sa, m kanpe. Lè m reyalize sa, m grandi. Lè m reyalize sa, m fè chanjman. E chanjman tou, se menm jan avèk yon lòt moun k ap di w konvèti, konvèti, konvèti. Ou pa konn wè gen moun, Temwen Jewova vin lakay ou, pwotestan vin lakay ou, manman w sèvi Bondye, tout moun sèvi Bondye, ou pa janm konvèti. E pa gon pawòl yo ka di w pou konvèti. Se menm jan avèk yon moun ki gen jalouzi, rankin, lògèy, lanbisyon, gwo venn, gwo kè, frekan, awogan. E menm jan ak yon moun konsa, pa gen anyen w ka di l pou chanje l. Tout sa w di l, l ap griyen dan l. Tout sa w di l, l ap vire l nan lòt sans. Okontrè, tan pou l ta pran pou l fè yon chanjman sou tèt li, pou l ta amelyore, l ap prefere chache tout sa w di yo pou l vire yo. W ap gade anba live lan la, w ap pran pil moun. Yo pa menm konprann sa m ap di yo a. W ap wè yo ap ri. W ap wè yo ap pran plezi oubyen w ap wè yo chanje l. W ap wè yo prefere fè l tounen yon jouman. Paske Pou nan nivo pou pare moralman, fizikman, zam sa w ap brake nan tèt moun nan pou brake l nan tèt pa w, li pran anpil kouraj. Li pran anpil kouraj pou zam w ap brake nan tèt moun nan pou vire l sou ou kounya pou di Blondy, kounya se tou pa w. Ou jalouz, ou egoyis, ou anvyez, ou anbisyez, ou frekant, ou awogant, ou renmen akize moun, ou renmen pale moun mal. Pou fè sa, eeyy, e pa yon bagay ki fasil non. Fò w soufri anpil, w ap trennen anpil. W ap trennen anpil. W ap manje anpil kaka anvan w rive nan nivo pou fè sa. Paske se la delivrans ou ye. Espri nwa p ap ba w posibilite sa pou franchi baryè sa, pou chanpyon sou tèt li pou fè bagay sa. Espri nwa ki nan ou menm nan, espri de malefisans dyab baka rasyal ki anpeche w avanse a, p ap ba w dwa pou fè pwòpte sa lakay ou pou w kapab avanse. Paske fanmi w pa sijè de pou l sòti nan povrete a. E se ou ki tèt fanmi an. Fanmi pa m se mwen ki te tèt li. Grann mwen te di m sa. Grann mwen di m se ou ki tèt fanmi w. Ou gen pou fè tout sa fanmi sa te sibi pou li, ou gen pou fè tout. Lè grann mwen t ap di m sa, yo te pase nan zòrèy, yo te sòti nan zòrèy sa. Paske m te santi m t ap viv byen a 1000 dola yon nèg t ap fè m kado. M te santi m t ap viv byen lè manman m voye yon 100 dola ban mwen. M te santi m t ap viv byen, m te nan yon ti apatman 7000 dola. M te santi m t ap viv byen lè m kite l m al pran yon ti apatman pou 22,000 dola ayisyen nan Dèlma 41 an, nan gwo bilding nan. M te santi se te vi an sa. Gen de povrete, gen de salte w ap viv, ou santi w alèz ladan l. Espri malen an ki anpeche ke tèt fanmi an leve a, espri malen ki anpeche tèt fanmi an devlope a, li vle se nan salte sa pou w rete paske se ou k pral debouche fanmi w, se ou k pral peye kay fanmi w, se ou k pral ba fanmi w manje, se ou k pral leve tèt fanmi an, se ou k pral posede sesi, se ou k pral posede sela, se ou k pral fè sesi, se ou k pral fè sela. Espri sal la ki nan ou an p ap kite w fè l. Li p ap kite w clean tèt ou. Li p ap kite w clean kò w. Li p ap dakò avè w. Li pa vle sa. Se pou w rete la. Se pou w pa janm rann ou kont sa w ap fè a pa bon. Se pou w pa janm rann ou kont ke shit, m sal. Ou pa ka rann ou kont ke ou bezwen pwòpte. Ou pa ka rann ou kont ke ou bezwen clean up. Ou pa ka rann ou kont ke fò w lage tèt ou nan yon lanmè pou pwòpte w. Paske si w pwòpte w, si w rann ou kont de sa w ap fè yo, si w rann ou kont ke se ou menm ki se pwòp malediksyon pwòp tèt pa w, ou konn ki valè dega w ap fè? E mwen k pou di w sister. M s on fanm ki pa t ka manje, ki pa t ka bwè. M s on fanm ki pa t ka met diaper nan bouda pitit li. M s on fanm ki pa t ka fè on mèrd. M s on fanm ki pa t ka fè anyen. M s on fanm ki pa t ka peye kay li. M s on fanm, mari l te konn rete ta nan travay. Paske lè w rete ta nan travay, ou ka òdè manje. Nan travay la, yo ba w manje gratis. So mari m oblije ret, tout moun fin travay a 5 è, mari m rete jiska 9 è paske fòk ou depase 8 è, fòk ou travay depase 8 è pou gen aksè a manje a. So mari m rete travay depase 8 è pou l ka òdè manje pou l antre pote pou timoun yo. Mwen k te kanpe tèt mwen, mwen k te bloke tèt mwen, mwen k te pi gwo enmi m. Mwen menm ki te pi gwo enmi m, mwen k te pi gwo wòch ki pa t ka woule devan tèt mwen. Mwen k te pi gwo barikad devan mwen menm. Mwen k te kanpe tèt mwen. M s on fanm ki soufri anpil. M mande anpil. M prete anpil. Se sa fè anpil moun gen istwa pou yo pale de mwen. Anpil moun toujou sòti, yo pale, yo di, m te konn ba l manje. M te achte sesi fè l kado. Yes, yo fè l. Yo te fè l vrèman. Paske m te gen nesesite. M te nan bezwen. M te nan bezwen. M te nan pwoblèm. M te bezwen, m te gen bezwen a de timoun. Nan New York City, sèl mari m k ap travay. Fò n met de paycheck pou n peye kay la. Sèl li k ap travay, m san papye nan peyi a. Lotrejou m te di yon bagay m wè tout moun pran yo fon tole avè l. M te di konsa, paske Ayisyen gon tandans lè yo wè de moun ansanm, yo pa konn vi moun yo, yo jis di, oh l mare nèg la, l sesi, sela, selòt bon. Non. M te di lè m te pran mari m s on bouda chire l te ye. Yes. On bouda chire. Pa nenpòt bouda chire non. Bouda pa t menm ka koud. Yes. Èske pa gen anpil fanm anba live la la nèg nou s on bouda chire l ye? Mari w, mennaj ou, fiyanse w la, li s on bouda chire. Li pa ka fè on mèrd finansyèman pou ou, men w ret avè l. Ou ret avè l paske gen avni. Ou ret avè l paske gen lanmou. Ou renmen l, se chwa sa w fè. On grenn fanm tankou m, m te ka pran nenpòt nèg. M te ka pran nenpòt nèg ki te ka ede m, ki te ka ban m lajan, ki te ka teke m, se pa genyen m pa genyen yo k ap file m. M te ka rive nan wout tou m dekouraje. M al pran on nèg ki te ka okipe m. M a de bèl, m a de biblo nan men m. Ki nèg ki pap pran m a de pitit sa yo? M s on bèl grenn fanm kreyòl. On bèl grenn fanm lekti ekriti, ki gen savwa viv, ki sait comment faire, qui connaissent le comment et le pourquoi des choses. Nenpòt nèg te ka pran m. Men m te chwazi ret avè l, m pase mizè avè l. Paske mwen te renmen l. M t on bouda chire tou. Ann antre nan lojik la. Se de bouda chire, de restan moun ki te deside ret ansanm. E de pa kanpe sou on mèd. Pou enfòmasyon cheri mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Kòm m wè nou tout ap bat tèt nou poukisa l kite l poukisa l kite l. Mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Gon gran diferans. E m fè dèzane ap goumen pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan yon relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan yon relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm on dye. E jiskaprezan nou konn on dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou on dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on dye. Mwen ban nou on dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m t on mons, se devwa m pou m vann nou on dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on Dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou. E pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen M pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou moun ki di a, ki poukisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal, kèlkeswa sa mari m te ye a. M t ap toujou rete paske m se yon moun ki lwayal. M se yon fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m se yon lyon. M se yon lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, li pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M se yon moun konsa m ye. M soufri. M pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m. Maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt. M rete nan maryaj la. M goumen pou se yon maryaj m timoun. M chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè, m chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay. Men lè w fè 15 an w ap batay, ou febli. M febli, m pa kapab ankò. M pa ka batay ankò. M pa ka batay ankò. M pa gen enèji a ankò. M pa gen menm enèji a ankò. M ap toujou renmen mari m, m ap toujou respekte l, m ap toujou la pou li. M p ap janm pa la pou li. M pa ka batay ankò. M fèb. Mwen fèb. Mwen fèb. M pa ka batay ankò. M travay di anpil. M batay di anpil. M pa kapab ankò. M febli. Pa gen anyen m pa fè. M fè tout sa m kapab. On grenn bagay ke m pa t ka fè. Grenn bagay sa m pa t ka fè l. Give up moun ke m ye a. M chanje moun ke m ye a. Mwen viv pou relasyon m. M fè tout sa m te kapab. M goumen, m goumen a fanm bò isit, m goumen a fanm bò lòt bò, m goumen a this, m goumen a that, m goumen a sesi, m goumen a sela. M pa ka goumen ankò. M bay vag. I give up. But mwen pa kite mari m. M pa kite mari m. M jis deside viv pou mwen. Kòm mari m pa dakò, pa vle relasyon ankò, kounye a m fokis sou tèt mwen. M fokis sou fè Blondy plezi paske Blondy pa t janm t ap viv Blondy. M t ap viv yon moun ke mari m te vle, se moun sa l te vle. So m te ba l moun ke l te vle a. Kounye a m ap viv pou mwen. Blondy k ap viv kounye a. La vraie Blondy. E pou m tounen sou sijè sa ke mwen t ap di nou an. Yeah, anpil moun ki di ke, oh, yo te konn ede m, yo te konn sesi, yo te konn sela. Se pa manti ke li ye, se laverite ke li ye. Yo pa fè manti sou mwen. Gen anpil moun ki fè manti alò. Men gen anpil moun se verite yo ye. Yo te ede m nan wout lan vrèman vre. Yo te ede m. Lè m potko konn kiyès ke m ye, lè m potko konn kote m prale, lè m potko konn deviz mwen, lè m potko konn chemen m, lè m potko konn vrè wout mwen, lè m potko konn desten m, lè m potko aksepte moun ke m te ye a. Yo ede m vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. But sa pran m tan. Men jounen jodi a m konn kiyès ke m ye. Jounen jodi a m konn kote m prale. Jounen jodi a m konn desten m. Jounen jodi a m konn chemen m. Jounen jodi a m konn sa m vo. Jounen jodi a m konn wout mwen. M konn sa k trase devan m. E tout sa mwen akonpli yo, mwen arive konnen yo. Jan m sot di nou an, se paske menm zam mwen te konn ap brake nan tèt Lòt moun nan, mwen te vin vire l, mwen brake l nan tèt pa m. Menm kritik m te konn ap bay lòt moun yo, mwen vin bay tèt mwen yo. Menm defo m te konn wè nan lòt moun yo, mwen te ouvè zye m pou m wè defo yo nan mwen tou. Menm manti m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin wè ke manti sa yo sipoze fèt sou mwen tou. Menm akizasyon m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin rann mwen ke akizasyon sa yo sipoze fèt sou mwen tou. E se sa k ede m avanse. E se sa ki ede m jounen jodi a. Gon seri de sitiyasyon m pa ladan yo ankò. Gon seri de kote m pa ladan yo ankò. M pa fè jalouzi pou moun ankò. M pa rayi moun pou sa yo posede ankò. M pa rayi moun pou moun ke yo ye ankò. Bat bravo. Bat bravo pou lòt moun. Aksepte lòt moun, renmen lòt moun. Pou ka aksepte tèt ou, pou ka renmen tèt ou.